Bonsoir tout le monde. Sa fè yon bon ti tan nou pa pale. Nou konnen deja menm si nou pa tande m, m la, m ap travay pou nou. M panse ke aprè albòm Misyon Akonpli an, li te enpòtan pou m te fè yon ti kanpe sou soti single pou m te kite albòm nan fè chemen l. E gras a nou menm fanatik ki te anbrase albòm sa, ki te sipòte, ki te share, ki te konsome albòm sa, sa pèmèt nou fè yon pakèt bèl toune, viv yon seri de bèl moman avèk albòm sa. M panse ke m pare kounye a pou m soti yon nouvo pwojè. E mizik sa m pral soti an, mwen menm pèsonèlman, m se gwo fanatik mizik sa. Se youn nan mizik ke m fè ki vrèman pale avè m. E m te mete anpil lanmou, anpil bon enèji ladan l pou m travay li, pou m pote pou nou. E m espere ke nou pral renmen l. Bedjine, Bedjine nan town nan, Bedjine nan kay la, sa tande IMC, rap ap depoze, rap ap tonbe. Nou konn ekip lan deja, mwen menm, Magico, Kadi, e nou met tèt nou ansanm la, n ap travay yon bèl mizik pou n pote pou nou. Franchman, sa m ap tande la, m pa ka tann pou m pataje l avè nou. Pou ane 2026 lan, prepare nou, paske gen anpil bèl sipriz k ap vini. E atann nou ak yon Bedjine lontan pi mature. E jan nou ka wè l, manje a prèske kuit. So, kontinye sipòte, kontinye follow mwen sou rezo sosyo yo, paske dan pa lontan, mizik sa ap vini. Rete branche. Nou konn kiyès ki la? Bedjine.